Bonè maten an, medam e mesye, komisè Muscadin mete dlo nan je Ti Lapli, li mete lajwa nan kè pèp ayisyen. Zanmi entènot, rale ti chèz ba w, men machin ki t ap soti dirèkteman Gravin ke komisè Muscadin mete men sou li. Zanmi entènot, youn di lòt, rele yon fanmi, rele yon zanmi, nou pote son, pote imaj ba ou. Medam e mesye, bravo komisè Muscadin pou travay sila w ap fè a. Li kenbe towo yo, Ti Lapli pran nan cho. Yon lòt bò, medam e mesye, plizyè senatè avèk depite gen manda dèyè yo, medam e mesye. Sa pèp la t ap mande a, sa pèp la te toujou vle a, fòk yo arete nèg sa yo paske yo fè peyi a twòp mal, ebyen, plizyè senatè avèk depite gen manda dèyè yo. Zanmi entènot, rale ti chèz ba ou, nou pral pote tout detay ba ou, nou pote son, nou pote imaj, zanmi entènot. Youn di lòt, rele yon fanmi, rele yon zanmi, se yon plezi pou nou enfòme w sou chanèl Gran Papa Nouvèl Pam TV. Salye tout moun alawonnbadè, ansyen kou nouvo abòne nou yo, ou menm ki fèk rejwenn nou, n ap mande w abòne a chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou. Lòt enfòmasyon, medam e mesye, yon militan wonfle André Michel avèk plizyè kalòt yè swa, medam e mesye. André Michel resevwa kou yo paske militan an te fè konnen ke nenpòt lè l jwenn André Michel, l ap bat li. André Michel te pwomèt li yon moto, men mesye, medam e mesye, André Michel sa a, finalman, André Michel te pwomèt militan yon moto, ebyen, militan kwaze avèk André Michel, rale ti chèz ba ou, nou pral pote tout detay ba ou, nou pote son, nou pote imaj, ou pral tande e wè kòman militan souflete towo yo bay pou André Michel la. Medam e mesye, Jean Monard twouve ke fòk André Michel ta sipoze fè arete militan sa. Eske Jean Monard Metellus gen rezon? Ebyen, youn di lòt, rele yon fanmi, rele yon zanmi, chanèl Gran Papa, Nouvèl Pam TV, nou pral enfòme ou, nou pral detaye rapid vit tout enfòmasyon sa yo ba ou. Men jis avan, ban n poze kesyon an, medam e mesye, de manyè aske pou fanatik nou yo kapab resevwa kado pa yo a. Nou salye Marie Joseph, nou salye Léonie Paul, nou salye Andy Pierre, nou salye Teddy Fabrice, nou salye Luckson Joseph ki resevwa kado yo, e nou salye Johanna Pierre ki resevwa kado yo deja, medam e mesye, apre yo te fin reponn kèk kesyon. Ki kesyon n gen pou ou jodi a? Pran san w, pran tan w pou kapab reponn li nan kòmantè la, medam e mesye. Si w ta gen pouvwa pou touye yon politisyen ayisyen ki fè peyi sa plis mal, di m kiyès ou t ap touye? Pran san w, pran tan w pou reponn kesyon an. Si w ta gen pouvwa pou touye yon politisyen ki fè peyi a plis mal, di m kiyès ou t ap touye? M pral wè definitivman depi Ayiti pran endepandans, l ap soufri, l ap pase mizè anba men politisyen, kiyès ki fè l plis mal, kiyès ou t ap touye, medam e mesye. Touswit zanmi entènot, ann al tande senatè ak depite ke yo mete manda nan dèyè yo, medam, madmwazèl e mesye. Ebyen medam mesye de fason ofisyèl nouvèl la tonbe, gwo tonton nouvèl sa tonbe la medam mesye kote ke nou aprann ebyen sou presyon en avèk anpil anpil presyon ebyen gen plizyè ansyen senatè, plizyè ansyen depite pou pa di dè zansyen minis medam mesye ebyen jisteman ki gen dè manda se pon ti bagay ki piti la plizyè ansyen senatè, ansyen depite pou pa di dè zansyen minis ki gen dè manda kont yo la medam mesye nou pral baw plis detay paske sa se yon lòt gwo nouvèl ki apèn tonbe li te enpòtan pou nou vin diw li men atansyon lè w pale m de senatè lè w pale m de depite gen moun ki gen dwa di a Ariel resi fè yon bon kou men non pa fè erè sa pa fè erè sa se sou presyon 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 ki fè ke aksyon sa yo ap poze evidaman nou pral baw plis detay epi sou menm kesyon sou menm kesyon lame dayiti nou wè ke jisteman Ariel ki te pran lapawòl kote ke li te di li pral pote sipò avèk lame Dayiti, ebyen daprè sak vin jwenn nou la, Ariel fon 360 medam mesye, misye retire kòl bò kot lame an, nou pral baw plis detay. Men avan sa, pèmèt ke m salye wi Salomon la se si e sèten, ebyen la jan w toujou di an, tanpèt la al tonbe la, Goudougoudou an l frape la. Sa k ap pase konsa frè pa m, dè zansyen senatè e pli, ebyen jisteman ki gen dè manda kont yo la frè pa m, se pa jwèt. Ebyen, zanmi nou konnen enfòmasyon an tonbe pa rapò avèk dosye Patrick Norame a, nou gen pou nou pran Rosemond Jean un peu plus tard, menm lè pa jodi a la, men nan pwochèn emisyon ke n ap gen n ap pran Rosemond Jean, men ki pral pale de Patrick Norame, tande byen, non sa, retni l byen, Patrick Norame detounen, tande byen, anviwon 124 milyon de goud. Lajan sa ki te vini yon don diri ki te sòti nan peyi Japon, ki te antre ann Ayiti. Selon rapò ULCC a, enben nou kapab di ki transfere a lajistis an out 2021. Selon dokiman an, gen yon depatman pwodui Leta ayisyen pèdi plis pase 405 mil goud an rezon de disparisyon de nonbre sak diri nan kad dosye sa. Lajistis deja mete manda, plis de yon ventèn de manda kont ansyen palmantè, lè n ap pale de ansyen palmantè, de depite ak senatè e poukwa pa ansyen manm gouvènman Jocelerme Privert a, an palan de ansyen minis. Nan moman n ap pale la Jimmy, nou konnen sou gouvènman Privert a, te gen anpil palmantè, nèg yo ki detounen anpil lajan avèk Patrick Norame. Pa egzanp, Nenel Cassy, nou p ap janm bliye non sa Jimmy. Men pa pou otan tou, nou konnen Don Kato ki te gen CAS nan men l, nèg yo t ap pyase. Kote Pitit Desalin te gen afè sosyal nan men l, PHTK menm te gen majorite pòs. Fanmi Lavalas menm t ap pyase, te nwaye nan kesyon pouvwa anndan e pouvwa e Jocelerme Privert an. Ebyen, jodi a la, vèdik la tonbe Jimmy, gen plizyè manda ki emèt la kont dè zansyen palmantè nèg sou Privert. Yo te santi yo alèz anndan peyi a, ki te nan koripsyon avèk Patrick Norame e ki te pwòch Privert tou, men nou pa bliye, ebyen Patrick Norame li menm ki te Patrick Norame ki te mete pa ansyen senatè Nenel Cassy. Ki fè apèl a chofè a. Nou wap fè yon arestasyon la CG, esplike nou kisa k pase. E machin sa chaje maten an di kote de Matisan. Se ozanviwon de 6 è edmi di maten, yo enfòme nou ke pap dam blan ki gen arèl wouj, li soti anndan Matisan nan 2 A. 2 A sa se yon zòn de non dwa. Enfòmasyon m te vin genyen ke machin sa li prale di kote de Kawou. Se nan lanmò moun sa yo prale. Men pwoblèm ki poze se ke anndan 2 A sa, tout moun yo kidnape se anndan y antre avèk yo. Se yon ekip bandi notwa ki abite anndan. Kòman yon pap padap fè arive antre anndan 2 A, l ap chaje pou ke li ale Kawou. Donk, li pote a ekivòk pou ke nou kesyone moun sa yo, pou nou konnen ki bò moun sa yo prale. Kisa chofè a di w menm? Chofè a di m wi, e men mesye ki te rele l pou ke li te vin chache moun sa yo, pou ke 2 tip sa yo menm, yo pa gen pyès. E m te poze yo kesyon, li te di m li abite Matisan. Donk, de se fè ke nou arete yo, nou pral kesyone yo, nou pral fouye telefòn yo pou nou konnen de kwa il saji. E chofè a menm, nou arete chofè a tou? E chofè a sanse arete, paske kanmenm, se yon djòb ke l t ap fè. Men kanmenm, m ka relache misye. Dakò, dakò. Men sa mesye yo esplike w menm, èske w sezi telefòn pou yo? Non, telefòn nèg yo nan men nou, nou pral fouye telefòn yo pou nou konnen egzakteman de kwa il saji. Pwoblèm ki genyen an se ke anndan 2 A se yon zòn de non dwa li ye. Kòman yon machin fè antre anndan pou al chaje anndan? E machin pa antre anndan sa a, moto pa antre, poul pa pase, pèsonn pa antre anndan. Kòman yon machin fè oze antre al chaje? Donk tout machin ki soti andedan Matisan, depi w vin pou travèse nip lan, m ap entèsepte w. Men mesye sa yo, kòman yo rele? Èske w jwenn pyès sou yo? M pral konn, non, non, 2 tip sa yo, yo pa gen kat elektoral yo menm. Selon sa yo di, yo di pyès yo pèdi. Ki pa pwoblèm. Ki enfòmasyon nèg sa yo ba ou? Ki kote yo abite? Bon, m te poze misye kesyon, li te di m li abite Matisan. Ki pa pwoblèm jiska prezan. Yon nèg ka toujou abite Matisan. Men kijan w viv Matisan? Kisa w ap fè Matisan? Depi kilè w Matisan? Depi kilè w Matisan? Paske Matisan se yon zòn de non dwa li ye. Moun pa abite anndan sa a. Majorite nèg ki abite anndan yo se madan bandi, se antèn bandi, se eklerè bandi, se bandi. Ok. Ebyen, mesye sa yo la, ou pral tande yo? Wi, m pral tande yo. M pral voye bay SDPJ, SDPJ ap tande yo e y ap voye rapò ban mwen. Dakò. CG, èske ou ka di nou tou, mesye sa yo, nou pa jwenn anyen sou yo? M pa jwenn anyen sou yo, m pa jwenn zam, m pa jwenn katouch. M fouye machin nan de la tèt o pye. M pa jwenn anyen nan machin nan. Anyen ki wong, anyen ki sispekte ak bandi. Men sof ke machin nan soti andedan Matisan 2 A. Kòman machin nan fè arive soti andedan Matisan 2 A? Alòske se yon zòn de non dwa. Moun pa antre, machin pa antre, pipirit pa chantre anndan sa. Donk Dieu seul sait, wa sa m konnen. Ok. E w ap frape. N ap batay, n ap frape.